Bon, m pa konprann. Sa k pase? M pa fout fanm ou tou? Ou fout pran 200 dola, ou fout bay Aïcha, e mwen menm? Ou konnen gen bagay san kolo. Kisa w ap di m la? Ou fout pran 200 dola, ou fout ba li, m pa fout fanm ou, sa k pase? Sa w fout vin di m la? Sèlman? Figi fanm epi l ap plede ankò. Fò w ta kite ak Magi. Pitit la ap di m sa e prezan, konjige. Sa w ap. Konbyen fwa m di w pa chita sou afè m yo lè w ap mete pinèz? Leve, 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 manman epav. Sèlman? Al fè wout ou. Junior! Junior! Nèg sa w menm ap rele l anlè a, li pa p reponn. Nan, e sa k fè w wè menm si dife t ap pran anndan, se pa mwen k pou di misye anyen. Menm nenpòt bagay mwen t ap rele l, ou gen pou wè l anndan, l ap dòmi, mwen t ap rele l, li pa p reponn. Yo, e pa kòb la m ap mande w non menn. Se dat m pa tande Aïcha. Se Aïcha, mesye, m te di mesye, bon, mesye. Dat m pa tande Aïcha, Aïcha menm yon bri l pa ban mwen. Epi depi Aïcha bezwen m, li rele m. Epi depi w rele l, pa gen yon lòt bagay l ap mande w lajan. Nan piti fanm renmen lajan konsa mesye. Nan moun yo di yon bagay wi. Lè w wè yo konsa e rat anba pengwen. Grann mwen wi. Al fon ti rele l, al fon avè l. Rete. Enben Aïcha menm sa l fè a telefòn sa. E pa kounya non m ap rele Aïcha mesye. W ap rele lòt la ale m pou di l ann lage lòt bò a avè w, li fèmen zòrèy li, li tande. M al lakay li, m al lakay Aïcha. Mwen pou wè kèk nèg li gen lòt bò a, m pa bezwen konnen m pral lòt bò a. Nenpòt jan sa ye m pral lòt bò a. Sa te ye? Hey, Marc! Comment ça va? Ban m de, ban m de, ban m de. W ap pran twa? Mè wi, ban m de. Wè, kòman w ye? E pa m pa janm wè w. Ah, men la. Sa m fè la? Ah, sa m fè la? Dat ou pa rete isi a. M pa avèk Aïcha ankò mwen. Pa avèk Aïcha? M janm pa avèk Aïcha? E sa fè m ta aksepte twa, wi. Ah! Katriyèm nan pou kiyès? Katriyèm nan pou Aïcha. Sa n ap fè? Ann ale. Medam yo pa la non. Oh, Chichi. Kot granmoun? Kote l fè? Medam yo pa la, yo pa di w kote y ale? Mwen men ale m ta prale, m pa ta. Gad yon solèy. Mwen m t ap tou ale wi. Chichi. Ey, kot chita? Chichi kisa? Oh! Chichi, sa w fè la? Sa k gen la? Sa k gen? Mwen eseye rele w. Non talè, talè men m pa konprann. Apa, l ap leve pou l anbrase w, epi se sa w fè l? Sa w konn de nou? Sa w konn de istwa nou? Hein? Sa w konnen? Non, menm si m pa konn anyen de istwa, men m pa panse ke pandan m la a pou sa ta fèt. Sa w ap di a pa enpòtan, oke? Okontrè, m pa ta oblije konnen kisa k gen antre nou. E, epi tou, jan m te wè nou nan filo, ou te konn al travay lakay li. E li te konn al travay avè w. C'est du passé, e kounye a kote w wè l? Nan ki sitiyasyon w wè l? Lavi, Chichi, sikonstans, pa pou sa, pa pou otan ke m ap bo w, ou pa ka pran, pou w pa ka pran salitasyon m nan. Chichi e Rosie wi. Chichi, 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 Chichi. N ap fin regle sa avan. Mwen menm m pa kontan ditou. Ban m di w. Non, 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 ban m di w. Jodi a lavi a mete l la. Demen si Dye ve ou pa konnen ki kote l ap mete l. E ou menm tou ou pa konnen ki chemen lavi a fè avè w. Poukisa w oblije fè l sa? M pa renmen l. Ban m di w, sa k ap pase l la se mwen k koz? Chichi, peu importe sa k ap pase l la. Se mwen k koz de kisa m fouti de sa k ap rive l la. Waw! M pa t panse w te konsa. Chak kokoch klere pou je yo, ou pa konprann? Chak moun gen pwoblèm pa yo, sa w ap fè m la? Wi, non, m dakò. Chak moun gen pwoblèm pa yo. Wi, jodi a se pwoblèm pa l la sa. Men demen si Dye ve l kapab pwoblèm pa w. Pa fè m lamoral. Dayè ou pa konn istwa nou te konn wè nou ansanm, men ou pa konn sa. Chichi, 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 Chichi. Ok, mwen vin kot Aïcha, m vin kot Tina, m pa vin kot, kòman el, Chichi, Chichi, m gen enpresyon. Rosie, m rele, Chichi e Rosie m rele. Chichi e Rosie m rele. Rosie m rele, Chichi. Ou pa bezwen enkyete w non, Max. E mwen k mete l nan sa l ye la. Pa bay tèt ou pwoblèm. Kisa w te gen avè l? M pa gen anyen avè l. M gen enpresyon se paske w ap travay la oubyen paske w la a, M pa travay non, ou pa konn istwa la, m pa travay non. Kote mwen te ye a, epi ou konnen m pase nan filo, lòt pitit dam nan lakay li, pitit pitit dam nan pa pase, li mete m deyò. Ou konnen tout fanmi m andeyò, m pa gen kote pou m ale. Kounye a se Aïcha mwen te resi jwenn, epi mwen mande l pou m fè 2 jou, epi li di m pou l ban m dòmi, fò m fè tout sa l mande m. Ou konnen, moso dòmi. Gen bagay sa toujou? Non, men ban m moso dòmi an. Non! Gen bagay sa toujou pou w dòmi kay yon moun fòk ou fè tout sa ki gen anndan an. Men li ban m moso dòmi an. Li ban m moso dòmi an. Men non, peu importe, li ba ou l, li pa t ap ba ou l, ke l te di w non. Mwen sa va. M ka ede w lave? Non. Waw. Sa fè m mal anpil wi, paske m pa t atann ke m t ap vini pou m te jwenn sa. Pa bay tèt ou pwoblèm. Se lavi an. M pa vle w bay tèt ou pwoblèm. An verite, si m te gen yon kote, m t ap mete w. Men, domaj. Sa w ap rete konsa? Jan m te konn wè w nan filo, lè w pral travay, e tout, m toujou ap pale avè w nan lakou an, nan lari an la. Epi se konsa pou sa, sa vle di se paske li vin wè kòmsi w pa gen kote, epi. Se lavi. M p ap ka ede w, an verite. Pa gen pwoblèm. E m bouke kriye, m p ap met dlo nan je m kriye ankò. Non, ou pa bezwen fè sa, paske ou wè jodi an la, w ap soufri, ou wè jodi an w ap soufri. E demen si Dye ve, ou pa janm konnen si se pa yo k pral rele w ki pral bezwen w. Sensèman, se konsa lavi an ye. Lavi a toujou gen kou, li pa dwat. Lè sa m ap la pou yo. Sensèman, ak tout senserite m ap la pou yo. Bon, kòm tout moun gen yon kè, mwen menm, an verite, m p ap ka rete. M ap di yo sa pou ou. Ebyen oke, di yo m te pase kote yo, oke? Oke. Rosie nan eta sa? Lavi pap di w vre mesye. Pou jan m te konn wè medam sa yo. Epi Chichi ankò m pa t atann ke l t ap fè bagay sa. E m renmen Chichi. Non, fò m al jwenn avèk Chichi. Yo, ou konn sa k fè m rele w la menm? M gen bezwen la wi papa. Sa k pase menm? Sa tout bon? A depi m te m rele w monchè, pawòl m gen pou m di w monchè. A men pale avè m menm, depi w gen yon bagay pou di m ou pa bezwen kache non, se pa zanmi m ye. Yo, m gen anpil pwoblèm la baz. Anpil pwoblèm, anpil pwoblèm. Aïcha ansent? Aïcha ansent? Pou Aïcha te ansent monchè. Non m panse sa te ka bon. Bon e pa Aïcha ki ansent epi w gen pwoblèm. Ki pwoblèm ou? Plen pwoblèm, wè. Aïcha panse. M pa gen moun mouri, m pa gen pwoblèm kòb. Ou gen sida? Sida? Anben kisa w genyen menm? Kouman w panse m te ka pran nan sida? Anben si e pa sa w gen, ou pa gen fanm gwòs, ou pa gen sida baz, ou pa gen pwoblèm baz. Si w gon bagay w ap di m, di m nou fini. Anben lè m fin di w w ap konnen si m pa gen pwoblèm. Anben pale avè m non. Yo, ou sonje m te pale w de Rosie? Wi, m konn sa, m konnen ou toujou pale de Rosie. Kisa m renmen an? Pa bliye vit. Oh, bagay patnè di m pa ka bliye bagay sa non. Si w ap mache nan solèy cho a, tèt ou la. Yo. M pa konn si yon mal yo fè m non men. Kòman sa? Mwen renmen tout medam yo wi. Sa w ap di konsa menm? Sa w ap di konsa menm? Yo. Ou konn Tina? Wi, m konn Tina. Gen de aksyon Tina fè m pa konprann. Gen de aksyon Tina fè m pa konprann. M al manje a madanm mwen baz. E la pou ta la pou ta wè aksyon sa. Ban m kite l pou m di w nan de l ye. Ou wè mont sa? Tina fè m kado. On sipriz. E l pa vann an goud non zanmi m. M tcheke l sou entènèt la, dola. Bon dola, vèt. Dezyèm bagay zanmi m. Yo! Yo! Dezyèm bagay zanmi m. Tina fè m kado on kilòt baz. Baz, m pap ka rete nan. Bon m fin di w, m ap dòmi baz. M ap dòmi kilòt nan baz zòm. M pa twò santi m byen menn, pito m al. Sa w gen la menm? N ap pale yon lòt fwa menn, pa gen pwoblèm menn, n ap pale. Talè w fin la menm m ap pale avè w menn, e paske m te bezwen w menm. Non, m ap pale avè w yon lòt fwa, pa gen pwoblèm. O, w pa pale menm ankò menn? M ap pale menn, pa gen pwoblèm. Bon, m gen sans mwen pou fanm sa. Gad men l ap vini. Tina? Bonswa Tina. Bon, eskize m wi Tina si m ralanti sou wout ou. Non, pa gen pwoblèm non, ou ka pale. Bon, etan done ke ou prese, m ta renmen pataje kèlke ide ansanm avè w, m pa konn si sa ap enterese w. Pa gen pwoblèm, ou mèt pale m ap tande w. Deja m felisite w pou kalite bote sa w genyen an. Ou se yon trè bèl fanm kreyòl bòt. M felisite w pou fason w mennen kò w. Waw, mèsi. Bon, Tina, pèmèt mwen di w sa, ou se yon fanm m ap swiv depi trè lontan. Men malerezman, m pa t janm jwenn yon chans pou m pale ansanm avè w. Ah bon? M panse jodi an se youn nan pi bon moman pou nou pale. Sa w panse? Pa gen pwoblèm, m ap tande w. Tina, etan done ke w ap wè m lontan. Wi, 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 m toujou wè w la nan zòn nan. M vle pataje yon pati nan mwen ansanm avè w. Waw! M pa konn si sa ap enterese w. Vrèman? Wi, Tina. Bon, sa depan. Ou konprann? Avan tou, m pral etabli règ mwen. Ou pral etabli règ ou? Egzakteman. Nan ki sans, Tina? Premyèman, zanmi w lan. Zanmi m. Ou wè kiyès? Bernard. Bernard, ok, wi. Fò ta fè l kite avèk Aïcha. Oh, sa pa pwoblèm. Si e pou ou menm, m prè pou m fè tout bagay pou ou, Tina. Sa se yon bagay jwèt li ye, Tina. M kwè nan ou, wi. Pa gen pwoblèm, Tina, m di w m ap jere tout bagay pou ou. Dezyèmman, fò w ta kite ak Magi. Sa w genyen? Tina, se yon gwo bagay w mande moun fè la, wi. E pa renmen w di w renmen m? Wi, Tina, mwen renmen w, men sa pa anyen pou fè. Fòk ou konnen m renmen avèk Magi tou. Ann jere bagay la antre nou, pa kite Magi okouran. Ebyen w pa sou sa vrèman. Ou pa sou sa. Ebyen oke, pa gen pwoblèm Tina, m ap fè sa pou ou. Ebyen rapid. Ou vle pou m rele l kounya pou m di sa? Kounya, rapid, devan m. Epi w ap met telefòn nan sou spikè. Poukisa w dirèk konsa Tina? Paske m renmen w ou rann mwen esklav de lanmou m gen pou ou an? Non, se yon fanm konsa m ye. Swa sa oubyen w pa sa. Pa gen pwoblèm Tina, pou m fè, m prè pou m fè tout bagay. Ebyen rele l non, rele Magi. Met telefòn nan sou spikè pou m tande. M di w pa gen pwoblèm Tina. Papi. Magi. Eskize m wi si m deranje w, m pa konn kote w ye la non. Anben ok Magi. M gen yon senp bagay m ap jis di w. Ou prè pou tande sa m ap di w nan? Ok, etan done ke nou te renmen, but m ka di w nou pa ansanm ankò apati de jodi a. Wi Maggie, m pap ka rete twòp non Maggie, e sèl sa m tap di w. Non Maggie, Maggie m pap pran ankenn pawòl nan men w, jis nou pap ka ansanm ankò, nou pap ka kontinye vi an. Anben, anben espri m kap pale avè w la Rere. Dakò cheri. E sa m tap di w dakò. Ya. Vwala. Kisa w pa t ka fè a? M fè esansyèl lan pou ou jis paske m renmen w anpil. But se sèl pou ou m chwazi fè sakrifis sa. Ok, pa gen pwoblèm. Ou pa mal. E, ou pa mal non. Tina. M ap ba w moto. Tina. Atan Tina. Kòman sa? Atan. Ou mande m pou m fè yon gwo sakrifis, de gwo sakrifis pou ou. Premyèman, premye an se te yon jwèt. Dezyèm nan se pi gwo sakrifis m fè. Èske m ka konte sou ou, Tina? Pa gen pwoblèm. M ap rele w. Ok? M konte sou ou, wi, Tina. Ah, m di w pa gen pwoblèm. M ap rele w. Dakò, Tina. Dayè depi lontan, m pa rayi w. Depi lontan m renmen ti koulè w, ti cheve w. M ap jere w moto, tande. Dakò, mèsi davans, cheri. Dakò. M te di Bèna pa ka gen fanm sa nan men l. Fanm sa pa ka pou Bèna mesye. W ap gade yon bèl kreyòl konsa, yon bèl kreyati, yon machin blende konsa. Pou se vye Bèna, vye Bèna wi, pou w ta genyen l. Se, m te gentan pè wi mezanmi pou m te pale a fanm nan, gad jan m genyen l.